Bondye beni nou, Bondye beni nou, se sè nou, sè Lala. M salye nou nan non Jezi ki gen tout pouvwa a. Jounen jodi an ki se samdi, nou pral pale sou prekosyon. Pou nou pran anpil prekosyon nan dènye jou sa yo, nan dènye moman sa yo ke n ap pase sou tè a. Pa gen yonn nan nou ki konnen ki lè ke nou pral vwayaje, ki lè ki dènye jou an nou. Mwen menm yon sèl bagay m konnen, m poko ap mouri. Sanve m ap anve. Bondye montre m sa. M wè sa nan rèv 3 fwa. So sa vle di ènmi an te mèt kraze brize, i pa ka etèn souf mwen. Se Bondye ki mèt mwen, lè pi lè pi pran m nan, l ap pran m. Apre sa ènmi an pa ka fè anyen. E sa ke nou pral pale jounen jodi an, nou pral pale sou bèt. Anpil fwa nou konn ay dòmi, nou wè yon pakèt bèt nan rèv nou. Gen de fwa, gen anpil moun ki toujou wè koulèv, gen moun ki toujou wè ravèt, yon pakèt pil mouch, zandolit, krapo, tout kalite vye bèt. E nan rèv nou. E gen de fwa tou, se nan je klè ke nou konn wè yo. Anpil fwa, nou konn panse se yon bagay ki senp kote li pa osi senp. Lè n ap li nan Sòm 91, vèsè 13, ki di Bondye ap ban nou pouvwa pou nou mache sou sèpan, sou skòpyon, avèk tout vye bèt sa yo. E li p ap pale de bèt fizik lan. L ap pale de yon pakèt move zespri. Gon yon pwoblèm ki ka parèt tankou nan lavi w. Pwoblèm nan parèt tankou m ta va di w, se tankou se yon lyon ki vini tankou pou vin devore w. Ou santi pwoblèm nan ap devore w, ou santi tankou pwoblèm nan vini se pou li vin devore w, rache w, tankou tiye w. Konsa tou li kapab yon maladi. So sa vle di Bondye ban nou pouvwa. Lè w ap li nan Sòm 91, ou kapab li depi nan vèsè 11 lan, kote tou li t ap pale w kote Bondye pase zanj li yo lòd pou yo kapab kenbe nou, pou nou pa kase zòtèy pye nou sou ankenn wòch. Sòm 91, m kwè anpil nan nou k ap gade videyo a konnen Sòm 91. Lè ou ouvri pòt kay ou, wè jete garbage, wè jete fatra, ou toujou fè si ke w kouri fèmen pòt lan, paske depi w ouvri pòt lan, on ti moman mouch ka antre anndan, zandolit, bon si w p ap gade byen w ap wè koulèv, krapo, tout kalite lòt vye bèt ka kouri antre. Lè bèt sa yo antre anndan kay ou, ou envite yo nan maryaj ou, nan fwaye w, nan tout bagay ke w ap fè anndan kay ou. Fè si bèt sa yo pa sèlman sere nan katye kay ou non, yo nan travay ou, yo nan anndan legliz ou tou. Mande Bondye don de disèneman nan dènye jou sa a pou kapab konnen ki moun ke w gen nan antouraj ou. Ou pa ka fè zanmi avèk kenenpòt moun, ou pa ka manje nan men kenenpòt moun tou. Ouvri zye nou, tande, ouvri zye nou pou Bondye kapab montre nou moun ke nou gen nan antouraj nou. Pa fè pyès moun konfyans. Se sè nou, sè.